Mwen malad kouche, m pa sa leve, palman nan o, m pa moun isit o, Bondye rele m prale. Mwen malad kouche, m pa sa leve. E kijan n kapab fè pou n retire l ladan l? Èske se timoun yo pou n edike? Enben, nou pral fè yon ti koze avèk de medam sa yo ki la bò kote m, ki pral di m kijan kominote Pari a, oubyen dyaspora a, li wè tout pwoblèm, tout tribilasyon ke n ap pase yo. M sot salye tout moun, se Konpè Filo. E si gen moun ki ta renmen nan kontak avèk nou, nan pale avèk nou, se 09 77 19 57 53. Se nimewo radyo a, epi entènasyonal la, se 718 577 28 74. 718 577 28 74. Alò, www.radioakinoise.com. Alò, medam, nou la ansanm avè m. Se sa m t ap mande, piske nou fè li. Pale avè m de kominote a, kijan sa ye. M sonje m vin a Pari, sa fè kèk tan. De sa, se te epòk Serge Gilles, tout mesye sa yo te la. René Théodore, tout mesye sa yo, Brutus, anfen, te gon kominote ki t ap mache a yon epòk. Donk, kounye a m vin la, se Guerline, Kerline Morisseau. Moun Aken parèy nou, moun nan zòn nan. Nan asosyasyon an, avèk, anfen, tout asosyasyon sa a ki envite mwen. Epi avèk nou menm ki ansanm ap fon jan akeyi m byen, nou mete, nou mennen m nan yon fèt la, nan yon fèt tanbou, se te bèl bagay. Aprè swa, m te kontan. Si nou pa t envite m, kankou m di, m t ap move. Nou t ap kite m al dòmi, epi lè fini nou pa mennen m nan fèt sa. Se te yon bèl fèt kote kilti peyi a t ap brase, t ap bouyi. Epi m te kontan. E m panse gen anpil lòt moun ki te kontan tou. Egzat. Donk, se konsa. E m kontan m ap tande, petèt lè m rive Pòtoprens, m ap pral tande Radyo Akinwaz, m pral wè emisyon sa a ki pase sou Radyo Akinwaz. Anfen, se Radyo Akinwaz ki fè li. M sòti, m trè kontan rankontre nou. E, antouka, n ap boule. Yes, fò m di piblik la osi bonswa, oditè, oditris yo. Fò m di yo konsa ke emisyon sa osi ap redifize sou Nago TV. Ok? E, bon, Radyo Akinwaz, tout moun konnen se bon bagay, en, ou pa ka di otreman ke sa. E m bezwen osi pou m di bonjou a tout oditè, oditris yo ki ap gade nou, ki ap ekoute nou. E tout asosyasyon ayisyèn de Frans, yon gwo kout chenn ayibobo pou yo. E ke nou, mwen menm pèsonèlman, nou menm gwoup Tchaka Morales, nou konn Konpè Filo, bon, e lè nou te desann Ayiti a an 2017 la nan festival La Colline an, Castor, e ben nou rankontre Konpè Filo, se yon moun trè agreyab, trè akeyan. E lè nou rive nan televizyon an, li envite nou, nou te alèz, se kòmsi nou te lakay nou. Pou mwen menm, nou di sa se yon dezyèm fanmi. Donk, otomatikman osi, li vini a Pari, se tou nòmal pou m onore li. Ou konnen mwen menm se konsa m ye, Patricia Ogou mwen ye Ayibobo. Ou se yon gwo pyès. Vwala, mèsi konpè Filo. Sètadi ke mwen menm, se kòm klòch la di banm ba w, mwen se la menm choz. Yon moun ki pran swen de mwen menm, otomatikman m ap pran swen de li menm. Ok? Vwala, men mwen sa fè m yon gran, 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 gran plezi ke Konpè Filo avè nou sou Radio Aquinoise, difize bien sûr pa Radio Nago TV, dont que je suis moi la présidente, ok? Ok, bon, mesye Morales ki la osi, avèk Nadou. E mwen menm sa m fè yon trè, trè, trè gran plezi, Konpè Filo vini, li vini. Fò di osi, ayibobo pou Guerline osi, ki fè l vini. Sa fè nou plezi. M konnen gen bokou, bokou, bokou Ayisyen ki ta renmen rankontre Konpè Filo. Bon, se te gen sware a. Bon, se vrè, te gen moun, te gen moun. Men si te gen plis moun, li t ap plis cho. Paske Konpè Filo se yon moun ki renmen fanmi. Li renmen ke pou l antoure, pou l antoure, ke yon moun renmen l, ke l pa renmen l, se kòmsa. Nou gen de bra, se dwat, gòch. Se kòmsa nou ye. Vwala. Men sa fè nou vrèman plezi ke Konpè Filo vin a Pari, li la avè nou nan Radio Aquinoise. Vrèman, se yon plezi, plezi, plezi. E m p ap bliye pou m di yon gwo kout chenn ayibobo pou tout ekip Radio Télé Ginen e tout lòt radyo yo ki te resevwa gwoup Tchaka an 2017 pou festival la. Ok. Enben, m kontan. M kontan pou akeyi, yo akeyi m, pa egzanp, Ludovic, pa egzanp. Ludovic akeyi m byen, tout lòt moun yo akeyi m byen, nou menm tou n akeyi m byen. Ayibobo pou Ludovic. Kerline akeyi m byen. E kiyès ankò? PDG Kechmi. PDG Kechmi. Non, apre m ap di sa. Medam yo. Mwen, m poko di w bonswa, non. Ben, se sa m wè. M poko salye pèsòn moun, hein. Bonsoir, Konpè Filo. Bonsoir, les auditeurs et les auditrices de la radio Aquinoise. Et bonsoir, PDG Kechmi. Bonsoir, Morales, Patou. Mwen salye nou. E mwen kontan jodi an paske mwen avèk yon grand homme ke mwen te konn tande a la radio lè m te timoun, tout lè m ap grandi mwen tande l. E mwen kontan jodi an mwen ansanm avèk li e mwen fas a fas ansanm avè l, kot a kot avèk li, m ap pale avèk li. E mwen byen kontan, mwen byen kontan de la radio Aquinoise. E bòn ekout emisyon sa a. M ap salye tout staff Nouvelle Haïti. E m ap salye moun ki òganize rankont de Konpè Filo an. Se Kerline, non li. E m ap salye tout asosyasyon ki reyini ansanm pou fè travay sa a. Enben, m kontan. M kontan. Alò, asosyasyon Pierre Semé, men Pierre Semé, se konsa? Wi, pou asosyasyon Kerline an. Pierre Semé. Kerline Morisseau. Pierre Semé. Mwen desann chapo m byen ba devan l, wi. Pierre Semé. Semé oubyen Semé? Semé. De l'amour. De l'amour. Voilà. Ouais, Semé. Ok, ok. Semé, fò m klè. Aimé. Ça vient du mot aimer. Antouka, se yon bèl bagay. M te wè lè m te desann Aken, li te envite mwen, avèk Wisler, bagay sa yo. M te wè se te yon bèl bagay li t ap fè, reyini yon pakèt timoun, fete avèk yo. Wow. Timoun se pral granmoun demen oubyen ann kòmanse depi kounye a pou n ankadre. M te wè se te yon bèl bagay, m te desann Aken. E la, kouman rele? Vieux Bourg d'Aquin. Se la m t ale. E m te wè tout. Ah, bèl kote. Men se byen domaj, paske ou konnen Vieux Boudaken e Lakolin, se ouvè a tout le monde. Paske se yon ti katye nou menm, ti katye a, ti katye a se lanmou, se lanmou gen dedan. Sètadi ke tout le monde ki vini, yo ka ale Lakolin, vizite. Nou gen yon gran pye mapou, mapou Fodwas, ki est plus grand que la Tour Eiffel, paske la Tour Eiffel gen istwa pa l, e nou menm, mapou a gen istwa pa l, e istwa sa, se istwa vrèman, vrèman, vrèman au fond du cœur. E osi tout moun ki vle vin vizite Aken osi, vil Aken se trè bèl, nou gen dwa Aken, Lakolin, se menm pèpè an, se pwason kraze nan bouyon, e an menm tan osi, se yon gran salitasyon à tous les Collinois, Collinoises, Aquinois, Aquinoises, hein, et tout asosyasyon yo m deja di yo, OCA des Marchéennes, e tout manm yo, Nouvelle Haïti, la PAFA, tout asosyasyon kolinwaz, akinwaz de France ou du monde entier, un gwo gwo kout chenn ayibobo. E pa bliye osi le 16 novanm 2019, OCAD ap fè yon sware pou solidarite pou pèp ayisyen an e pou kolinwa yo. Sa te fè m plezi wè sa wi nan yon televizyon isit. E se byen. Wi men. Paske sa fè m sonje lè m te Kanada oubyen New York, bagay sa yo. M t ap gade, m wè te gen yon pakèt asosyasyon, asosyasyon moun Pòdepè, asosyasyon moun Tigwav, asosyasyon moun Leyogàn, asosyasyon, tout asosyasyon sa yo t ap travay, sa k t ap voye, kouman rele, machin pou tiye dife, machin ponpye, sa k t ap voye sesi, sa k t ap voye sela. Te gen yon bèl solidarite. Yon bèl solidarite e ki te fè ke moun te anvi viv alepòk. Eben, jisteman, mwen menm, se sa m ta renmen osi, m ta renmen sa kontinye pou a Pari, paske lè w gen tout asosyasyon sa yo deja, se asosyasyon sa yo ki fè ke omwen nou egziste enpe a Pari. Vwala. Paske se tout peyi k ap fè yon bagay pou, e pa Lafrans l ap eseye devlope. Y ap devlope peyi yo, e kominote yo. Donk, nou menm Ayisyen, nou ta renmen osi pou nou fè kèlke choz pou l dire, e ke moun ki te fè l la, si yon lè l pa t la, e ke p ap la, e lòt moun k ap vini pou yo ka kontinye travay la. Paske se sa yon respè. Lè w nan yon peyi, nan etranje, ou pa oblije w chita toultan pa fè anyen, ke w al travay, w al dòmi, w al travay. Non, fò w fè kèlke choz pou ke otorite fransèz la konnen ke ou fè kèlke choz e ke ou menm ou gen yon respè osi pa rapò a sa. Paske lè nou gade byen nan gouvèneman, nou pa gen yon sèl grenn Ayisyen ki reprezante nou an etan ke nou se Ayisyen. Si nou, erezman te gen asosyasyon sa yo, OCAD, MHEN, Nouvèl Ayiti, La PAFA, Radio Aquinoise, Radio Nago TV, e gwoup Tchaka, tou sa, lòt gwoup ayisyèn ki omwen ki valorize nou enpe. Paske lè w gade byen, lòt kominote yo, se vrè yo pale de yo menm, pa egzanp, m ap pale de Arab yo, se paske nan gouvèneman, yo enpe patou, menm jwif yo. Yo met tèt yo ansanm tou. Wi, yo met tèt yo ansanm, youn osi, se pwoblèm nan, se sa nou genyen osi. Se pou nou, nou menm Ayisyen, fò nou eseye, m pa di nou nou oblije, paske n ap viv, n ap kòmanse pa eseye, pou nou kòmanse ini nou, pou moun ka respekte nou. Paske lè nou dezini an, n ap fè hing hang toultan, li pa bon pou nou. Nou gon movèz imaj. Nou gen dwa hing hang antre nou, men lè nou rive nan sosyete a, nou rive yon kote, yo wè nou tout met tèt nou ansanm, kòm nou chita la nan radyo Akinwaz, nou chita, n ap fè emisyon an byen kòm il fo, sa s'appelle yon inyon. Men, lajalouzi a fò n mete l de kote, ipokrizi a fò n mete l de kote, sa sè a ryen. Paske yo toujou di w konsa ke lè w jalouz, lè w ipokrit, lè w ap monte yon mach eskalye, ou gen dwa monte l vit pou w ka rive pli vit ke lòt la, men lè w gade lòt la k ap trennen dèyè a, lè w rive pre mache a pou w rive lawo a, ou grigole desann. Paske poukwa? Paske kè w avèk poumon w pa klè, l pa zen. Konprann. Fò nou konn le mo inyon. Paske se nou te kreye inyon fè lafòs. Men fò nou montre moun li pa nan bouch. Fò nou ini nou pou ke lezot kominote respekte nou menm. Pou nou egziste kèlke pa. Paske la nou pa egziste. Nou pa nan gouvèneman, nou pa menm mè, nou pa depite, pa gen yon sèl grenn Ayisyen an Frans ki depite, ki senatè. Non. Vwala, fò nou fè kèlke choz pou ke yo konnen nou egziste. E yon gwo kout chenn ayibobo pou tout Kolinwa, Kolinwaz, Akinwaz, Akinwa, m deja di l deja. E pou Tigwav, Gran Gwav, tout Pòtoprens, se kòmsa bagay yo ye. E Ayisyen nou ye, pa gen m ap chwazi sa, sa pi bon. Non. N ap fè yon bagay, nou mete nou tout ansanm, keseswa nenpòt kèl relijyon w ye. Depi se yon bagay k ap fèt pou Ayiti, nou konnen nou bezwen pou peyi nou osi gen yon vizibilite, nou fèt pou mete nou ini nou tout moun, keseswa katolik, vodouyizan, pwotestan, advantis, sa moun nan ye a, se kòmsa Lafrans fè, se kòmsa Ozetazini fè. Yo fè ke lè y ap fè yon bagay, yo tout rasanble yo pou peyi yo ka vin bèl e byen. Mwen m ta renmen nou tout Ayisyen nou fè la menm choz. Bèl bagay. Bèl konsèy. Nayou? Wi. M ap tande w, paske mwen m sa aprann vin aprann. Mwen menm se la menm choz de avèk Patricienne. Mwen panse menm jan ansanm avèk li pou nou mete tèt nou ansanm. Paske si nou pa mete tèt nou ansanm, e bagay yo pa ka mache, n ap toujou rete kòmsa ap plenyen, plenyen. E si n ap mete tou, si mwen menm mwen gen yon pwojè, mwen gen yon pwojè, kounye an menm mwen pa mete avèk Patricienne oubyen konpè Filo gen yon pwojè, oubyen nenpòt la gen yon pwojè, m vin ansanm avè l, mwen ta renmen pou nou tout mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman sa pou l mache. Se pa mwen menm, se pa mwen menm ki fò, paske mwen santi ke gen yon kesyon de degoyis nan kò nou menm, nan san nou menm Ayisyen. E kòm lè m di egoyis, nou konnen egoyis pli fò ke lajalouzi, paske la jalousie rend l'homme méchant, e menm jan tou, lè nou vin mechan, nou vini, n ap fè mechanste san nou pa rann kont. N ap fè mechanste, n ap kondane yon moun san nou pa rann kont. Ou konprann? Olye pou nou mete tèt nou ansanm, se afè pa nou nou pral fè, e mwen dekouraje Patricienne nan yon pwojè l genyen, e se pa Patricienne nan ki pou pase, oubyen pa PDG kesyon pou pase, pa m nan menm, lide pa m nan pa ka mache. Mwen menm, swè mwen menm, rèv mwen pou nou isi an Frans, mwen ta renmen nou fè menm jan avèk kominote Ozetazini an. E paske m wè mesye dam Ozetazini yo, yo gen bèl kominote. Sitou Miami, yo an Florid, yo mete tèt yo ansanm pou yo wè kòman pou yo travay. E dot peyi etranje yo, an Afrik yo, an Afrik yo, sitou Arab kòm ou te di an. Paske m ap travay ansanm avè yo, yo kolabore ansanm. Yo met tèt yo ansanm, ou konprann, mwen m ta renmen sa pou nou menm. Paske nou pa kapab, peyi a pa ka rete kòmsa, nan sitiyasyon sa a n ap viv la, e nou menm n ap soufri, nou menm nan dyaspora a, nan kominote an Frans lan, e n ap soufri, n ap soufri. E sa m t ap di mwen menm. M konprann. Bon, konpè Filo, kisa w panse de vwayaj sa ou fè a de Ayiti e a la Frans? Kisa w remake, kisa w santi de kominote ayisyèn nan? Bon, premyè fwa m te vini isit, se te an 84. M te wè Ayisyen t ap bouje anpil paske yo te vle jete Duvalier, bagay, wi, fò n frape, fò n, m te ladann tou. Nou tout toujou twonpe nan bagay sa yo. M te konprann ke, bon, e demen maten, menm si n pa ta fè tout, men m te panse ke n t ap rezoud pwoblèm Ayiti. Hein? Menm si n ta mete l nan mwatye la Repiblik Dominikèn, men n te panse ke gon bagay ki t ap fèt. Alò, tout nèg te mobilize, bagay sa yo. Mwen menm, pandan m te isit, Jean-Claude Duvalier li menm te anlè tou. Pandan l ap antre an Frans, mwen menm, m t ap antre Nouyòk pou m kouri antre. Tèlman m te sezi. M konprann ke bagay t ap fèt. Enben, apre lè m vin gade nan kisa nou ye, nou di, bon, si nou pa chita, li p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou paske nou te konprann se pa m pi bon. Nou te konprann se nou ki gen rezon. E nou rann nou kont ke jodi a, peyi a ap degrade, peyi a prale, peyi a pral nan lanmè. E nan ale nan lanmè pa rapò a pwoblèm ki anndan peyi a, monchè, ti pwoblèm nou gen nan dyaspora a, li pa anyen si n vle rezoud pwoblèm nan. Si nou vle vin yon fòs pou nou kanpe, pou nou di yon mo nan pwoblèm peyi pa nou. Egzat. E se sa m wè. Tèt ansanm nan, se vre, Men sa w ka fè a, fè l. Si se nan zòn bò lakay ou, gon bagay, yon ekip moun avè w ki kab fè l, ann fè l annatandan ke sa k pou fèt la fèt.